Bonjou, bonswa, sa depan de kilè ke ou pral gade videyo sa a. E nou salye w. Se yon ti kout videyo nou fè an pasan. Paske nou gen anpil moun k ap ekri nou, k ap di nou yo pa ka antre sou sit kote pou yo ranpli fòmilè pou yo fè fanmi yo vini Brezil. Mezanmi, yo te di se jodi a fòmilè a li menm l ap disponib. Papye n ap gade sou ekran an la, se la y ap kreye sit la. W ap wè nou genyen 4 ti imaj anba kote ki ekri a. W ap wè gen premye imaj la, nou jwenn yon kle avèk yon kle kwaze an kwa. W ap wè gen yon lòt non imaj, w ap wè yo make atansyon, se atenção an pòtigè, e an kreyòl se atansyon m kwè. Epi anba l w ap wè kote ki make site em criação. Kisa yo di w la? Yo di w atansyon, sit la ap kreye. Sit la poko kreye. Tout moun k ap fè tèt cho, gen moun ki pa dòmi yè swa, k ap tann minwi pou yo kòmanse ranpli fòmilè pou fanmi yo ki Ayiti, pou fè yo vin Brezil. Se pa konsa bagay la fonksyone. Sit la li menm, li poko disponib. Se sa k fè mwen fè ti videyo sa pou moun k ap ekri nou yo, pou n di nou fè tèt frèt, pa fè tèt cho. Depi sit la li menm li disponib sou paj sa w wè m ye a, se menm paj sa k ap ban m sit la pou m kapab kòmanse ranpli fòmilè pou tout moun ki Ayiti. Alò, ou menm ki ta renmen nou ede w ranpli fòmilè, nou gen, ou ka di nou sa nan kòmantè. Nou prè pou nou fè live pou nou montre moun yo kijan pou yo kapab fè sa pou kont yo. Sa vle di ou pa bezwen nan peye moun ni 1000 ni 2000 dola, ou pa bezwen nan peye moun ni 300 ni 400 dola ameriken pou yo ranpli fòmilè yo pou ou. Okontrè, fòmilè, premye pati fòmilè a, se Brezil pou l ranpli. Se dirèkteman nan sit Ministè de la Jistis la e de Sekirite Piblik avèk Imigrasyon pou fòmilè a li ranpli. Sa vle di si w al bay yon moun lòt peyi ranpli fòmilè pou ou, w ap nan kouri. Paske moun k ap, kòman m ka di sa? Moun k ap pran moun li gen Ayiti a, li gen yon pakèt dokiman pou l bay isit tou, pou l pwouve ke li gen yon bòn relasyon avèk moun ki Ayiti a. Sa vle di, si n ap fè tèt cho, n ap bay moun nan lòt peyi ranpli fòmilè pou nou, nou ka nan kouri. Mwen gen pou m fè yon live pou m eksplike moun ki pa konn kòman pou yo fè yo, e kijan pou yo fè pou yo ranpli fòmilè a. Sa vle di se yon bagay ki senp li ye, tout moun ka fè l. Ou pa bezwen nan peye pil kòb 200, 300 reyal, 400 reyal pou yo fè l pou ou. Tout moun ka fè l. Depi w gen yon telefòn nan men w, ou ka fè l. Depi w gen konpitè lakay ou, ou ka fè l. Depi w gen yon laptop lakay ou, ou kapab fè l. Se sa k fè nou pase pou nou di w sit la li menm, li pako disponib, li an kreyasyon, l ap fèt. Criação. Atenção, site em criação. Sa vle di se kreye, y ap kreye sit la. Sit la poko kreye. Alò nou pa ka di w disit minwi aswè a, sit la ap gentan kreye, men tout sa nou konnen, nou sou sit la la, nou sou paj Ministè de la Jistis e de la Sekirite Piblik ansanm avèk Imigrasyon, ebyen sit la li menm, y ap kreye l nan moman la. Pandan m ap pale avè nou, y ap travay sit la. Sit la poko disponib. Si yon moun di w sit la disponib, di moun nan manti. Sit la li menm, li pako disponib, se kreye y ap kreye l. M rete kwè ke n ap konprann. E si w ta renmen nou ede w pou w kapab ranpli fòmilè yo, ou ka kite sa nan kòmantè a, paske moun ki pa konnen yo, n ap fè yon live epi pou n montre moun yo kijan pou yo ranpli fòmilè a san peye 2000, 3000 reyal, san peye 2000, 3000 dola. E paske nou konnen gen anpil moun la ki t ap ranje kò yo pou y al fè lajan sou moun, men se yon bagay ki trè fasil li ye. Anndan lakay ou, ou ka fè l. Se dokiman w ap bezwen, depi w gen dokiman anndan lakay ou, ou ka ranpli fòmilè pou fè fanmi w vini. Pa bliye, e pwogram sa a, li pa t gen frè ladan l, yo mete frè. Moun k ap viv Brezil la, l ka rantre manman l, papa l, pitit li, mari l, madanm ni, li ka rantre frè l, ka rantre sè l, ka rantre nyès osi. Sa depan relasyon. M ale, ke Bondye beni n.